Hey guys, n ap di tout moun bonswa. E nou te gen yon bèl pwogram ki pase nan Bòl Pakos la. E nou gen yon deplasman. E Florence, kòman w ye? Mwen menm se Gabo Sonor, epi nou se yon moun ki t ap defile nan show a. E nou anpil moun te mobilize pou te vin gade Florence. Kòman w santi w jodi a nan tant Lasalin pou la premyè fwa? Mwen santi m byen paske se pou la premyè fwa ke mwen vini nan yon island Turks and Caicos. E mwen apresye the fact that tout moun te deplase yo vini pou yo vin asiste yon si bèl show ki te fèt aswè a by Vidish Collection and Who Eric Collection. E mwen santi m trè kontan paske m wè jenès lan ap avanse, paske Who Eric gen sèlman 23 zan, Vidish gen sèlman 32 zan. So y ap fè yon bèl bagay, e pa sèlman y ap fè l pou kominote ayisyèn nan, m wè ke y ap fè l pou lòt moun tou, paske pou touris yo, e sa fè m trè apresye paske m fè pati de yon grand choz kòmsa. Yeah. Bon, yon ti bagay n ap pale trè kout. Ki amitye ke w gen ansanm avèk Blandine? Tankou nou wè sou Facebook la, anpil moun ap pale de Florence ansanm avèk Blandine. Èske se yon moun kòmsi ki pi pwofesyonèl nan chante? Paske nou wè Blandine te fè yon chante ansanm avèk, li t ap imite chante, comment dirais-je, Bili Bili Bam Bam, kote ke tout moun t ap di yo wè Blandine t ap chante bas. Kisa sa te make w? Bon, nan moman la, n ap pale de Florence, se Flo ki la, entèvyou a is solo about Flo. N ap keep it moving. Next question. Antouka, nou menm sa trè pwofesyonèl nan sa ke l ap fè la. Pou yon lòt okazyon ankò, si yo envite w, kisa w ka fè? Nan yon lòt okazyon, m ta swete ke m vini bay yon bèl pèfòmans pou Turks and Caicos. M ta swete m vini pou fè kè nou kontan, kote ke nou vin danse, enjoy avèk Flo, pèfòmans Flo. Pa gen pwoblèm. Antouka, guys, nou te gen Florence la ansanm avèk nou nan Tube Live. E yon lòt okazyon konsa ke n ap gen Florence nan Providence. Yes, e m pa ka tann. Mèsi a tout moun ki fè deplasman yo, mèsi a tout moun k ap gade. Mwah! Love you all, Florence. Parabolic Show love you too. Sorry, Thank you. Florence, yo di m pou m kanpe bò kote w. It's okay. Alright.